Epi prefere m yo, nou kapab wè bzi. Nou wè JH ki pase nan videyo m nan, l ap vin gate videyo m nan timoun. Hello bebe m yo, Rosie sot ranje tèt li nan studio. Talè Rosie pral montre nou tèt la timoun. Ret branche, Rosie te al nan studio, li t al ranje tèt li, nou kapab wè se pa t konsa tèt mwen te ye. Ebyen m fè yon ti vlog pou nou pandan m t al nan studio, m ap lage l pou nou sou chanèl la dimanch si Dye ve. Ok bebe m yo, men videyo a. Talè m pral lage l pou nou. Hello, mwa. Hello bizou. Talè m pral lage l pou nou. M ap lage l nou pral wè jan Rosie bèl timoun. Rosie ranje tèt la pi bèl toujou timoun nan studio a. Tèlman bèl anfen timoun ap sezi wè Rosie jan Rosie bèl. Rosie klere timoun nou wè Rosie. Mwa. Manmi ap gaye. Hello bebe m yo. Mwen te di nou m ap lage ti videyo a pou nou dimanch men malerezman Rosie pa ka tann dimanch timoun. M tèlman renmen nou, m tèlman damou nou m pa ka lage nou twò long, m oblije lage l pou nou jodi mèkredi a timoun. M di waw si m lage l jis dimanch pou ti bebe m yo, èske bebe m yo p ap gentan bliye Rosie? M oblije lage l pou nou jodi an timoun. Apre sa timoun, kòman nou ye? Èske nou te pase yon bon 24 desanm? M konnen nou te pase yon bon 24 desanm avèk Jezi paske m pa tande anyen, m pa tande okenn bagay grav ki pase, se ke nou pase l byen. Apre sa timoun, èske nou rantre nan ane 2024 la ak yon fòs? Èske nou te byen pase premye janvye? Èske nou pase 2 janvye byen? Èske nou te byen enjoy nou ak fanmi nou? Nou te byen cool, byen relax nou timoun? M konn sa. Avèk Jezi m konn sa. Apre sa timoun, nou konnen Rosie renmen nou. Chak tan fò Rosie pase voye zye sou nou, mande kòman nou ye, kòman fanmi nou ye, kòman zanmi nou ye, mennaj nou, pitit nou, kòman nou ye, eksetera timoun. Paske m pa ka lage nou long timoun. Se pa m nou ye, se pa nou m ye. Fò m veye sou nou. Men cheve a timoun. Se konsa m t al ranje cheve a nan studio epi tou, m tou di ban m fè ti vlog sa pou fanatik mwen yo paske m t ap fè yon ti sòti, m t ap fè yon ti al enjoy mwen. Mwen te oblije al ranje cheve a paske ou konnen m te mete l, lè m te mete l la, ou konnen m ap benyen, danfas yo vin sòti, bagay sa yo timoun m oblije al reranje l pou l ka vin pi bèl toujou. Men tèt la timoun, nou wè jan tèt la vin ye? Wi, Rosie, Rosie gen fontenn wi timoun, pa vre? Rosie gen fontenn wi. Oh, gad yon fontenn. Wow! Ti kliyan byen pran swen tèt mwen, li byen ranje tèt mwen timoun. Wow! M renmen l. Li byen cool wi, wow, gad jan l rete dèyè m nan l ap gade m. Oh, li konprann mwen anpil timoun, li saj anpil, l ap fè ti danfas pou mwen timoun. Timoun, e kijan m ranje tèt la pou m te sòti. Epi tou pandan m ap di nou sa timoun, jan nou wè tèt la bèl la, jodi an m retire cheve a wi. M retire cheve a jodi an, m pral met pèmanant. M panse m pral met pèmanant la nan semèn nan, pandan m pral met pèmanant la, m ap fè yon ti vlog pou nou pou m lage sou chanèl la pou m pote pou nou. M ap fè yon ti vlog pandan m pral met pèmanant la nan studio a epi tou pou m pote pou bebe m yo, pou m montre nou kijan cheve Rosie bèl, kijan cheve a natirèl, vrèman bèl. Cheve a te natirèl, kounye a m pral retire natirèl la, m pral mete pèmanant, m pral fè cheve a swa timoun pou nou. Epi tou m ap fè ti vlog la, m ap lage l pou nou sou chanèl la. Pou nou enjoy nou avèk Rosie, ok bebe m yo? Ok bebe m yo? Nou konnen Rosie renmen nou, Rosie p ap pa pote ti videyo pou nou, pou nou enjoy nou. Ok bebe m yo? Cheve a k ap pran swen la timoun, cheve a k ap prepare la. Cheve a k ap prepare la, cheve Rosie k ap prepare la timoun, cheve a. Wi, li pran swen, li retire tout ti fil yo. Li menm jan avèk ti lòt kliyan m konn al nan studio a wi, Gilna, sa te premye met cheve a mwen timoun. Wi, ti dam sa tèlman cool, li tèlman renmen, li tèlman renmen kliyan tou timoun, se yon bagay grav. M renmen lè m al nan studio epi tou pou moun nan pran swen m byen, pou l pwoteje m byen, pou l konprann mwen byen epi tou m konprann. Sa vin fè m plis renmen l, sa ap ban m anvi al lakay li, m p ap janm kite l pou m al yon lòt kote, se lakay li m ap toujou gen anvi ale. Nou wè ti dam sa nenpòt lè m moute anwo a Pèdènal, se lakay li pou m ale ankò. Nenpòt lè m moute Pèdènal, se lakay li pou m al ranje cheve m ankò paske li twò saj, li pran swen moun byen. Sa e lè m kòmanse ranje cheve a, m potko menm kòmanse fè ti danfas yo kole. M kòmanse ap fè ti videyo, m kòmanse ap ranje timoun. Eh, gade fontenn nan timoun. Men fontenn nan, oh! Gade tifi sa gon fontenn. Kote l jwenn ak fontenn sa? Mwen renmen pito ti choute. Èl byen fè m byen, wi. Men cheve a, men ti vizaj la. M te pran ti bout tou piti nan studio a. M pa t ka pran tout kote paske anndan te vrèman chaje moun. E pa tout moun ki renmen pase parèt nan videyo. Se sa k fè m pa t monte tout anndan studio. Ok bebe m yo, bebe a byen pran swen Rosie. Bebe a byen jere m. M pa regrèt ti kòb li te mande m nan, paske li byen pran swen m. Li byen jere tèt la. Sa se fè k ap pase la timoun, cheve a byen swa. Tout enteresan sa yo, cheve a retire wi jodi a, m retire l timoun. Ooh, bagay la grate m timoun, li grate m, m pa ta ka kite l fè anpil tan nan tèt mwen. Ooh, baby a jere m byen. Oh, vire Rose, vire. Waw, la l bèl. M renmen. M te renmen jan l te fè l la timoun. Li ban mwen mezi ti fontenn nan. Li ban mwen mezi ti fontenn nan timoun. Fontenn nan te vrèman bèl, m renmen l. Antouka, moun ki di m, moun ki renmen Rosie ak gwo fontenn nan, na di m sa k pa renmen m tou, na fè m konnen. Fè m konnen si nou renmen Rosie ak fontenn nan. M konnen n ap renmen m, e pou nou m ye. Epi tou ret byen serye, gad bouch li, sa m ap twaze la? M ap twaze, oh, oh. Tifi sa toujou sou move, li pa janm pa fon move, vire tounen mare figi l move, an an, sa Rosie gen la? Cool tande baby. Waw, alon ti cheve bèl, ala yon ti cheve bèl. Sa, sa ye la. Hello baby m yo. Hello baby. M fè videyo a long pou nou timoun paske yo konnen fò m mete l long, m pa ka mete ti bout videyo. Fò m oblije fè l long. Se sa fè m kole plizyè. Ok. Sa se nan aswè lè Rosie pral dòmi, Rosie mete bando. Epi Rosie kòmanse ap fè ti enteresan, ap fè ti danse. Ap danse la, tifi renmen danse papa. Oh. Tifi ap fè enteresan. Oh, mezanmi. Si cheve sa te pou Rosie, Rosie t ap fè twòp. Sa se la m prepare, m gentan makiye, m pral soti, nou pral nan pwogram timoun. Men Rosie, m di fò m fè yon ti foto, fò m fè yon ti pik pou nou. Se abiman sa m te pran pou m te soti timoun pou m t al nan pwogram nan. Nou te wè m bèl, di m si nou te wè m bèl. Foto k ap tonbe timoun, foto k ap fèt. Ala tifi renmen fè foto. Si w pase sou telefòn Rosie, se foto nèt sèlman w ap jwenn wi tout sa l vire foto, l tounen foto. Ah! Ala tifi renmen fè foto mesye, se Rosie, waw! Waw! Bebe m bèl, Rosie bèl, marasa m bèl, sa se Rosie, sa se baz mwen, sa se zanmi m, sa se kolòn mwen. Ti baz mwen bèl. Hello. Bye timoun, n ap wè Rosie nan yon lòt videyo ankò. M renmen nou.